Tout moun disponib kounya. Ede nou. Dèyè do Rab la. Jovenel pa mouri! Jovenel pa mouri! Batay la ap kontinye! Batay la poko mouri! Batay la pap fini! Batay la poko fini, batay la poko fini! E pale kaka, nou konplis nan lanmò a Jovenel! Gyèt manman nou ameriken! Bann vòlè! Nou fout nou konplis nan lanmò a Jovenel la vin fout pale kaka! Fuck you! Nou fout nan lanmò a Jovenel! Nou fout nan lanmò a Jovenel! Nou nan lanmò a Jovenel! Nou nan lanmò a Jovenel! Yo konplis! Yo konplis! Yo konplis! Yo konplis! Yo konplis! Américain nan lanmò a Jovenel! Américain nan lanmò a Jovenel! One word, one word, please. Jistis pou prezidan Jovenel! Li va deside pale ak nou la de. Mèsi fout zanman nasyon sa ameriken. Bon son bann fout trèt yo ye, se yo k fout konplis nan lanmò a Jovenel. Inosan nou ye. Yo pa konn se senyè yo ye. Bonjou. Fanmi yo mèt fout mouri dèyè, yo pa bezwen nou la. Kòman nou ye? Anfòm? Anfòm. Nou konnen lanmò a. Yo, ki prezidan k ap mouri an Amerik la pou Amerik la pa konnen? Go! Go! E pa mete kò nan monchè. Yo! Gyèt manman nou! Manje kaka! Senyè yo ye. Gyèt manman nou! Nou fin fout tchwe nèg la, nou pa wè pa pou nou bay la. Nou fout kill nèg la. Kill Jovenel. You kill Jovenel. Paran nou, bann asasen kè nwè. You kill Jovenel. Asalos. Yo fout konnen vòlè yo konnen bay la wi nèg. A vin wè chèche. Ou foure yon kouto nan manday. Li bay tou sòti. Li degrasye a ou. Hey you! Hey! Asalos. Degrasye a ou. Malikong. Salaw. Yo fout konnen bay la mesye. African mèd. African fuck you. Kote m pran la? Fout. Bann sanwont nou pa dwe. Si se kowona m te gen m te tiye yo. Se kote sa bon nèg pa ka fè. Nou fout separe Ayiti ak lajan.